Manman, men senk pitit ou yo wi. Manman, depi lè ou fin ale a lavi nou pa gen sans. Depi lè ou fin kite nou an, nou nan vi a tankou yon swa, tankou senk zwazo san branch. Nou te gen fòs, nou te gen kouraj lè w te la. Nou te konn viv byen, malgre ou pa t konn gen anyen pou w te ofri nou, men lanmou w sèlman te sifi pou nou. Mwen menm Majori, m se premyè, ou te konn rele m Majo, ou te toujou la pou mwen. Lè m gen pwoblèm, se nan bra w mwen kouri, ou pa t twouve m twò gran pou te konsole m lè m ap kriye. Lè m malad, m ap soufri, se ou menm k ap soufri. Ou santi se te zantray ou nou te ye. Men manman, ou ale, ou kite nou. Ou kite nou nan vi a san espwa, san pèsòn. Lè papa m te fin mouri, nou potko janm santi nou jan nou ye a non. Vid sa nou genyen an, ou menm sèlman ou te fò, ou te la pou nou, ou te konn konble l wi. Manman, malgre jodi a ou pa la nan vi nou, men nou pa janm bliye w. Ou toujou rete grave nan memwa nou. Nou p ap janm bliye w. Depi lè nou kite Ayiti, nou antre an Repiblik Dominikèn, kèlkeswa sa, chak sa k rive sou chemen nou, se ou menm nou premye rele. Manman, malgre ou pa la ankò jodi a, men m konnen yon jou, kanmenm, n ap rankontre w kote ou ye a. Man, men pitit ou, men pitit ou, men pitit ou yo. Menm ke ou mouri, non w pa janm efase nan listwa nou, nan lavi nou, nan memwa nou. Menm ke ou mouri, w ap toujou rete manman nou. Malesonn se dezyèm nan. Li te konn renmen kriye, ou konn toujou ap konsole l. Ou te konn rele l Da. Ou tou, malgre l te fon pitit, ou pa t twouve l te twò gran, ou te toujou ap konsole l. Lè l gen pwoblèm se ou l rele, ou se premye moun ki toujou la pou nou. Man, jan nou santi nou an lè papa nou te mouri nou potko janm santi nou konsa. Nou san espwa. Lavi nou fini paske ou pa nan vi nou. Ou pa nan vi nou. Nou pou kont nou. Nou san pèsòn. Nou pou kò nou nan vi a. Man, tanpri, malgre ou pa la pou w tande ti pawòl sa yo m ap kite pou ou, men m konnen yon jou kanmenm n ap ansanm. Twazyèm nan se Johnny, pitit gason, premye pitit gason w, ou t ap santi w fyè nan moman pou w ta wè l, tèlman l gwosi, li vin tounen yon gwo potorik gason nan moman ki pou ta la, pou ta la, pou l ta pran w nan bwa l, jan w te konn leve l lè l te ti bebe kounya, se li menm ki t ap leve w, nou t ap santi nou fyè de ou, nou t ap santi nou kontan. Man, nou pa t janm twò gran pou te ba nou lanmou, nou pa t janm twò gran pou te konsole nou, nou pa t janm twò gran pou te avè nou nan tout bagay. Ou toujou la pou nou. Man, men nou, men pitit ou yo. Katriyèm nan se Fransley, ou te renmen l an ti chouchou pou ou. Ou te konn rele l Lele. Lè l gen yon bagay, ou se premye moun ki leve kouri. Men malgre ou pa konn kote w prale, men ou oblije kouri. Lè l ap soufri, ou se premye moun ki te konn soufri. Lè l ap soufri, ou se premye moun ki te konn soufri pou li. Ou pa t janm twouve l twò gran pou te kenbe l nan bra w. Ou pa t janm twouve l twò gran pou te ba l lanmou ak afeksyon. Ou te toujou la. Ou fè anpil sakrifis. Ou redi. N ap fonksyone chak jou. Nou pa konn ki sakrifis ou te konn fè pou peye lekòl pou nou. Nou pa konn ki sakrifis ou te konn fè pou ba nou manje. Chak jou n ap viv, kè nou kontan, nou jwe, nou goumen, nou chèche moun kont, nou fonksyone byen avèk sèl fòs, espwa, kouraj nou te genyen ki se ou menm. Man, depi lè w fin mouri a, nou pa gen fòs ankò non. Nou pa gen fòs. Tout fòs nou fini. Nou pè. Sa nou te konn fè nou pa fè yo ankò, paske nou pa gen pèsòn. Ou se te manman poul la. Nou te anba zèl ou toutan, ou ba nou pwoteksyon. Leswa, ou dòmi, nou dòmi anba zèl ou. Depi w fin mouri a man, nou gaye nan peyi a. Nou pa gen moun fè nou leswa ankò. Nou pa gen moun, nou pa gen moun ki pou chèche ti manje vin met nan bouch nou ankò. Lè nou malad, nou oblije fè pou kò nou paske ou pa la nan vi nou. Ou pa la nan vi nou pou kouri pou nou, kouri mennen nou lopital, kouri fè wout pou nou. Ou pa la ankò. Man, nou p ap janm bliye w. Nou p ap janm bliye w. Man, Esanley, ou te kite l piti. Li te apèn gen 2 zan lè w mouri. Li te apèn gen 2 zan. Man, si w ta w la kounye a pou ta wè Sanley, li tèlman entèlijan, li tèlman gen lespri. Ou t ap fyè de li wi, ou t ap kontan wè pitit gason w. Man, sèl sa n ap di w, n ap di w, nou nan mond lan san pèsòn. Nou nan mond lan kòm dè òfelen, nou pa gen ni manman nou, ni papa nou bò kote nou, nou sèl. Yo fè nou sa yo vle, yo di nou sa yo vle, paske nou pa gen pèsòn pou revandike pou nou. Lanmou yon manman san parèy. Lanmou yon manman pa ka konpare. Manman toujou sitirèz pou pitit li. Manman toujou la pou pitit li. Pitit pa janm twò gran pou manman. Pitit pa janm twò gran pou manman, pou manman l ancheri l. Man, chak kou m pase yon kote, m wè yon moun ki gen manman, m santi sa fè m mal, m santi fò w ta la pou mwen. Man, men timoun yo, men yo, men Sanley, men nou. Man, tanpri, malgre w pa la pou tande ti mesaj sa, men m konnen yon jou kanmenm nou ka menm. Man, tanpri, kote w ye a, si w ka voye je sou nou, ba nou fòs. Dlo nan je m pa janm seche.